Hello hello, mwen espere nou tout trè byen. Jodi an nou kapab remake mwen pral montre ou kijan pou itilize rezo sosyal yo pou ta fè kòb. Non, map montre ou kijan pou itilize Facebook pou fè kòb pi rapid. Sa se Facebook mwen, mwen klike sou li. Lè m di pou fè kòb pi rapid, se ke si w ap vann yon pwodui, kijan pou jwenn kliyan pi rapid. Men, mwen menm mwen prale sou twazyèm bwat la, se Marketplace. Mwen klike sou Vendre. Mwen vann. E mwen ale sou atik. Atik. Sa vle di ke m pral mete yon nouvèl anons, wè nouvèl anons. Mwen te deja gen yon piblisite ke m te kòmanse fè, ki se pou Freedom Seekers. Mwen te deja mete 2 foto. Pou m fè foto, pou m pran foto yo, mwen prale, mwen ale la. Mwen klike sou foto. Epi mwen menm, mwen jis ale, li voye m nan galri m dirèk. Mwen pran yon foto. Paske m deja te gen yon foto deja. Mwen mete tit pa m nan ki se Freedom Seekers. Ou menm, si w ap vann lòt pwodui, ou kapab mete tit pwodui w lan. Mwen mete pri fòmasyon an. Mwen mete divès ki se kategori an. Donk, ou kapab wè kategori m nan, mwen mete divès. Men ou menm ou kapab chwazi kategori ki nan pa w lan. Tankou si w ap vann telefòn, ou gen dwa mete telefòn mobil. Si w ap vann laptop, lòt bagay sa, ou kapab mete elektwonik e òdinatè. Donk, ou gen dwa mete yon bagay ki kapab ale ansanm avèk pa w la. Mwen menm, mwen mete divès. Sa k fè sa? Paske m ap vann fòmasyon. Donk, mwen pa genyen fòmasyon nan sa. Apre sa, yo di mwen kapab mete eta l. Eta l vle di èske li nèf, èske li se yon bagay mwen sèvi deja, èske li an bon eta. Donk, mwen menm mwen mete nèf. Epi mwen mete yon deskripsyon ki se, men sa m mete paske mwen menm mwen bezwen moun pa m yo pase a laksyon. Donk mwen ap di ke, èske ou pa ta renmen. Èske ou pa ta renmen fè minimòm 50 pa jou? Gras ak yon fòmasyon yo rele Freedom Seekers, Ou ka travay nenpòt kote ou ye. Donk, la, m ap mete pwen m. Si sa piti, m kab di ke si w ta renmen konnen plis, Kite yon mesaj mwen. Ok, nou ka wè lye fòmasyon, lye pwodui ke m ap vann nan se Pòtoprens, men mwen kapab modifye l, mwen kapab mete yon lòt lye. Sa k fè w ka wè l Pòtoprens, paske mwen itilize Facebook ki sou Marketplace mwen sou Pòtoprens. Se menm jan tou, si mwen ap fè li, pou mete Marketplace mwen sou Sendomeng, donk m ap itilize Facebook Marketplace mwen sou Sendomeng, oubyen mwen jis modifye l. Donk si mwen chwazi modifye, m ap klike sou modifye. Mwen kapab modifye l, mwen mete peyi kote m vle a. Men mwen menm mwen deside kite li la. Epi mwen prale pou mwen di pibliye anons sa yo. Donk yo di èske w ap maske piblisite sa pou zanmi w pa wè l? Mwen di m p ap maske l. Yo di èske m ap bouste l? Mwen di m p ap bouste l. Si mwen te klike sou yo, ou te ka wè li an ble. Men mwen pa klike sou yo, ou wè li pa an ble. An pran egzanp, lè w wè sa la, ou wè l vin an ble. Men lè m retire l konsa, ou wè li pa an ble, li an gri. Donk, ann ale. Yo di m pibliye l'annonce ailleurs. Donk, mwen kapab chwazi pibliye anons mwen andeyò. Sa se gwoup mwen menm, mwen genyen. M ap chache gwoup ki Ayiti, m ap pibliye yo. Paske piblisite m nan an kreyòl, mwen jis ap mete li konsa. Men m konnen nan gwoup Sendomeng yo m ap jwenn anpil moun ki pale kreyòl, donk mwen jis chwazi pataje li tou. Ok, wè nou ka wè m ap chache gwoup pou m mete. Donk nenpòt kote w ye, ou kapab mete l, paske se yon fòmasyon an liy, li pa obligatwa pou wè a moun nan, oubyen pou moun nan pwòch ou. Se poutèt sa, ou kapab remake mwen mete li vay konsa, mwen chwazi kèk gwoup. Donk, mwen jere sa konsa. Ta sanble m deja mete kantite moun mwen kapab mete an. Men jan nou konnen deja, mwen kapab mete 20 moun. Ok, yo di m opsyon d'annonce supplémentaire. La li enpòtan pou ale la. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li, yo di m èske genyen yon varyete nan atik lan. Donk ou menm si w ap vann pwodui tankou sandal, ou kapab mete koulè, men sa k genyen, ou ka di men tout sa k genyen yo. Men mwen menm, ou mete varyete oubyen ou kreye varyete. Bon mwen menm, m pa gen tout bagay sa. M pral fè, mwen jis mete, m pral tag biznis. Mwen tag biznis. Mwen fin tag biznis, mwen tag opòtinite. Mwen tag lajan. Travay lakay ou. Bon, mwen se mete m ap mete, mwen ka mete fè lajan ak telefòn ou a. Fè lajan. Mwen jis mete sa yo, men ou kapab mete 20 tag. A kisa tag yo ap itil ou? Tag yo ap itil ou lè yon moun monte, donk si yon moun nan mete, yon moun klike sou yon paj ki gen rapò avèk youn nan tag sa yo, swa opòtinite oubyen biznis, ou menm si w ap tag pou w t ap vann rad, ou kapab mete rad, ou kapab mete store, ou kapab mete shopping, ou kapab mete sandal, ou mete tout sa ou panse ki ka gen rapò avèk rad bote, tout sa, ou mete. Mwen ap fè ti video sa byen rapid pou nou toujou. Nou gen yo di endike èske l an stòk. Donk ou menm si w ap vann rad la ou konnen ou pa gen stòk, sètadi ou p ap ka vann pa 3 oubyen pa 6, oubyen ou p ap ka vann telefòn nan pa 3 oubyen pa 6, ou kapab jis mete met en vente en tant qu'article. Sa se sa ou menm ou kapab mete. Mwen menm mwen kapab jis kite l, mwen di an stòk. Paske mwen genyen 3 fòmasyon. Epi, yo di m, èske m ap fè rankont piblik? Mwen di non, mwen jis pa klike paske pa di anyen. Mwen ale, yo di, èske m ap fè retrè? Mwen di non, mwen ale la. Jiskaske mwen wè tout bagay mwen ok. Epi, ou menm ou gen dwa chwazi ou di, retrait à la porte. Donk sa vle di ke yon moun kapab, yo di l'acheteur vient récupérer son achat à votre porte. Sa vle di moun nan ap vin achte lakay ou. Sa vle di si se store ou genyen, moun nan ap vin lakay ou kapab klike la, sou dezyèm nan. Si ou pa gen store ou kapab retire l konsa. Ou di, yo di rencontre en public. Donk si se livrezon ou bay, ou kapab klike la. Si se ou k pwale kay moun nan, ou pral jis depoze bagay lan pou li epi moun nan deja ap fè transfè a pou ou, ou kapab klike sou twazyèm nan. Men sinon, mwen menm m al anlè nèt la, adwat la mwen di suivant. Epi mwen wè m te gentan pibliye 25, mwen retire youn. Epi la mwen di ke mwen pral pibliye, mwen pibliye, nou wè kote ki make pibliye, mwen klike sou li, mwen pibliye. Nou pral gade kòman anons mwen ap mache. Yo di m ke anons mwen an aktive. Freedom Seekers, li aktive. Nou wè aktive a make la. Ebyen se konsa li fasil. Aprè sa nou pral gade kòman sa ap mache. Donk, ou menm si w ap fè piblisite sou Marketplace, ou gen difikilte, toujou sonje mete tag yo, paske tag yo vrèman enpòtan, mete tag yo, epi mete mo ki pou atire moun nan wè piblisite nou an. Sa li vrèman enpòtan. Mwen menm mwen sonje, sa se dènye piblisite mwen te fè, mwen fè yon pase pou montre nou dènye piblisite ke mwen te fè. Nou ka wè, tout moun ki kontakte m aprè yon piblisite ke mwen fin fè. E wè, sa se yon piblisite ke mwen te fin fè. Sa se tout moun ki te kontakte m. Tout moun ki te kontakte m pou li. Sa se tout moun ki te kontakte m. M vrèman te jwenn anpil moun kontakte m lè sa. Pou piblisite sa. Wè. Donk, ou menm, si w vle eseye teknik sa, ou kapab fè sa, ou kapab eseye l. Konsa m panse w ap jwenn bon fwi. Dakò? Ciao, à la prochaine.